Alo, alo, non pa m se Rick Thomas, avokat imigrasyon pa w lan. Mesaj sa a se pou tout Ayisyen, Ayisyèn mwen k ap koute, ki gen yon kesyon sou imigrasyon, mwen la pou m reponn. Mesaj sa a pli patikilyèman sou breaking news ki sot fèt lan la, 8 jou de sela. Jodi a 30 me, breaking news lan avèk memo USCIS lan sòti le 22 me. Memo sa ki sa l di? Memo an te di konsa ke, an grand lèt, si ke ou s on moun ki ap tann rezidans nan peyi Etazini, ou sipoze al tann rezidans sa nan peyi w, nan peyi dorijin ou, sou pwosesis konsilè. Sa vle di ke w ap tann lè yon viza disponib pou ou, w ap tann lè anbasad rele w, pou yo ka gon viza disponib pou rantre Etazini, pou ajoute stati w. Tout le tralala ke m konnen anpil moun konnen kisa l ye deja. Kisa ki te konn ap fèt nan tan sa yo la? Ok? Sa ki te konn ap fèt, sa ki te posib, sa ki se lalwa. Ofisye USCIS yo genyen diskresyon, sa vle di ke yo ka itilize pwòp jijman yo pou yo rive a yon konklizyon ke yo menm yo dedwi, pa sèlman paske yo di yo pou yo rive nan konklizyon sa, se pa rapò a ou menm jan ke w ka konvenk yo, epi jan ke w ka tcheke box yo, jan ke w reponn kesyon yo ke yo poze w. Depandamman de jan ke w konvenk yo, jan ke w pale, jan ke w adrese yo, yo menm yo ka pran yon desizyon base pa rapò a jijman yo pou yo kapab ba ou green card lan. Sa se diskresyon yo ke y ap itilize. Sa vle di ke yo pa oblije tann pou s on moun ki di yo aji, yo itilize pwòp otorite pa yo pou yo kapab aji. Sa se te toujou le ka. Sa vle di ke moun, ajan USCIS yo, yo te toujou pase pa pwosesis sa, paske se yo menm ki chita nan entèvyou ansanm avèk ou, yo pran nòt yo nan klavye yo, nan òdinatè yo, yo fè yon asèsman, yo pase l bay pi wo, bay bòs yo, epi yo fè yon dènye detèminasyon. Kounye a la, memo sa k sot pase an, ki yo te sot mete deyò, li di an grand lèt ke ou pa ka fè sa. Kounye a la, jodi a 30, le 29 me 2026. On lòt breaking news ankò. Breaking news sa menm di w konsa ke se pa sa yo te vle di, se pa janm sa yo te di, yo te di konsa ke ofisye USCIS yo deja gen diskresyon yo, yo sipoze itilize diskresyon sa a pou yo kapab deny, e sa yo vle di, pou yo kapab jije nan avèk diskresyon yo kiyès ki ta sipoze rete tann Etazini, rezidans yo Etazini, baze sou de sikonstans eksepsyonèl. Baze sou de sikonstans ekstraòdinè. Sa vle di ke, jan yo vle di l lan, sikonstans ekstraòdinè daprè sa ke mwen konnen, de sa mwen li, e sikonstans ekstraòdinè, se lè ke ou s on moun ki genyen, yon moun ki gen yon bezwen imanitè, ou s on moun ki bezwen la pou okipe madanm ou mari w, oubyen ou gen yon manman ki pral petèt fè yon seri de maladi, oubyen ki pral, ki gen yon bagay kwonik, oubyen nenpòt sa l te ye an ki merite asistans ou e ke se ou menm sèlman ki la, ki ka asiste, oubyen fòk ou ta montre ke gen yon rezon ki ekstraòdinè ki fè ke w pa ta ka retounen nan peyi w pou al tann rezidans lan, pou pase pa pwosesis konsilè lan. Nou tout konn sa deja. Peyi nou nan moman la pa pare pou resevwa nou. Se sa k fè nou gen anpil deplasman, relokasyon ki fèt nan peyi an e andeyò de peyi an, nou gen anpil bagay ki fèt konsa. Donk, m konnen ke pou zafè ayisyen yo, gen eksplikasyon ki bokou plis lojik lan, ki bokou plis feasible. Ou konn poukisa? Paske menm yo menm, yo mete yon travel ban, yo mete yon travel ban and warning pou Ameriken pa vwayaje nan peyi Dayiti jiska septanm. So, sa vle di ke nou menm nou gen twòp bagay pou nou travay avèk yo. So, sa ke mwen te vle di ankò, se le fè ke la kounye a y ap jwe avèk tèt ou, y ap jwe a mind ou. Ou konn sa w pral fè? Ou pral pran desizyon ki drastik, oubyen ou pral kite peyi an, oubyen ou pral depanse yon pakèt, pakèt lajan pou fè yon bagay ke ou pa menm bezwen fè. Pran san nou, tann, rete tann, paske anpil nan sa k ap fèt lan la se pou ensite a la peur, pou nou menm pou nou fè yon bagay ki ilegal oubyen ki pa vrèman, ki fwodilan, pou yo menm pou yo ka met men sou ou. Pran san nou. Konsilte yon avoka, fè yon konsiltasyon, eseye konprann ka w lan. Pa aji sou emosyon. Tout sa k ap fèt lan la, se pou semer la peur. Paske se sur la peur ke gouvèneman sa vle renye. Pa pran nan konplo sa. Donk, m espere ke sa ede. Kontinye fè aplikasyon nou yo. Kontinye voye yo ale. Mèsi.